Salut et bienvenue sou chanèl la. Ayiti se yon peyi ki vrèman pòv. Men sa pa anpeche ke gen anpil moun k ap fè anpil pwogrè gras avèk rezo sosyo yo. Jodi a nou pote pou ou kèlke Ayisyen k ap fè anpil pwogrè gras avèk rezo sosyo yo, espesyalman YouTube. N ap di w, menm k ap gade videyo sa la aktyèlman la, nou pral kite yon moman poz pou abòne w avèk chanèl la, pou aktive klòch notifikasyon an, pou kite yon kòmantè e pou gentan pataje videyo avèk yon zanmi w, yon fanmi w, pou l te kapab dekouvri chanèl la, pou l te kapab dekouvri de seri enfòmasyon ke nou toujou ap lage sou chanèl la ki vrèman enteresan. N ap di w menm ankò, abòne w avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon an, n ap di w rete branche, n ap tounen apre yon ti poz. Konpa Groove. Konpa Groove se yon chanèl ayisyen k ap fè anpil bèl travay sou YouTube. E Konpa Groove ta pral premye chanèl ayisyen ki gen plis abòne sou YouTube. Konpa Groove ta pral kreye le 30 novanm 2008. E de 30 novanm a 2020, Konpa Groove ta pral jenere plis de 630 000 abòne. Chanèl Konpa Groove la ta pral lage premye videyo li le 30 novanm 2008. Sa fè 11 an. E videyo sa ta pral titre Konpa Magazine. E videyo sa ta pral jenere sèlman 5000 vi global. Chanèl Konpa Groove la ta pral lage plizyè videyo sou chanèl li a. E videyo ki ta pral gen plis vi sou chanèl li a, videyo sa gen sèlman 3 an. Videyo sa titre New Look e videyo sa ta pral jenere plis de 14 milyon de vi global. Tout vi sa yo l jenere a, chanèl la gon vi global. Vi global chanèl la ta pral plis de 402 milyon vi e pa rapò a tout vi global sa yo, li ta pral jenere ant 4700 dola a 75 200 dola ameriken sou chanèl li a. Ricardo Nelson. Ricardo Nelson ta pral dezyèm chanèl ayisyen ki gen plis abòne sou YouTube. Chanèl sa ta pral jenere plis de 417 000 abòne e chanèl sa ta pral kreye le 25 novanm 2011. Premye videyo sou chanèl Ricardo Nelson nan ta pral jenere plis de 437 000 vi e videyo sa ta pral titre Premye Lanmou. Videyo sa gen sèlman 4 an depi li lage sou chanèl la. Videyo ki gen plis vi sou chanèl Ricardo Nelson nan ta pral titre Maman Magachi L'avenir. Videyo sa gen plis de 2.3 milyon vi e videyo sa gen sèlman 10 mwa. Pou tout vi sa yo, lè nou fin rasanble tout vi sa yo, chanèl la ta pral jenere plis de 170 milyon vi e gras a vi sa yo, li ta pral jenere ant 2400 dola a 38 900 dola ameriken sou YouTube. Wilmix Production. Wilmix Production se youn nan chanèl ayisyen ki pi aktif e ki pa janm dekouraje nan feyton li yo. Wilmix Production ta pral kreye le 2 avril 2011 e Wilmix Production ta pral jenere plis de 218 000 abòne sou chanèl la. Premye videyo Wilmix Production ta pral titre Made Mix e videyo sa gen 9 an, videyo sa ta pral jenere sèlman 752 vi sou chanèl la. Videyo ki gen plis vi sou chanèl la, videyo sa ta pral titre Orpheline part 1, videyo sa gen sèlman 5 mwa, videyo sa ta pral jenere plis de 762 000 vi sou chanèl la. Aprè tout analiz nou fin fè, nou ta pral remake ke chanèl la genyen plis de 67 milyon vi. E gras a vi, gras a anons yo lage sou videyo yo, chanèl sa ta pral jenere ant 3600 dola a 57 400 dola ameriken sou YouTube. Dalonso Philippe. Chanèl Dalonso Philippe la ta pral kreye le 7 septanm 2014 e chanèl la ta pral jenere plis de 204 000 abòne. Premye videyo ki lage sou chanèl Dalonso Philippe la ta pral titre Lè w ap pase mennaj ou tès. Videyo sa gen sèlman 1 an e videyo sa ta pral jenere plis de 430 000 vi global. Videyo ki gen plis vi sou chanèl la, videyo sa ta pral jenere plis de 783 000 vi. Videyo sa gen sèlman 1 an tou. Videyo sa titre Kerwil pran nan kout pitit. Tout analiz nou fin fè, nou wè chanèl la gen plis de 28 milyon vi global e chanèl la ta pral jenere ant 90 dola a 1400 dola ameriken sou YouTube. Alexa Esther. Alexa Esther se youn nan chanèl YouTubeuse ayisyèn ki gen anpil abòne, anpil view, l ap jenere anpil kòb, l ap fè anpil bèl travay sou YouTube. Chanèl sa ta pral kreye le 18 avril 2018 e chanèl la genyen plis de 170 000 abòne. Premye videyo sou chanèl sa ta pral jenere plis de 122 000 vi, videyo a gen sèlman 1 an e videyo sa ta pral titre Gason kou rèd nimewo 2. Videyo ki gen plis vi sou chanèl la, videyo sa ta pral titre Kouri vin gade jan yon nèg pèdi yon fanm, videyo sa gen sèlman 1 an tou, videyo a ta pral jenere plis de 1 milyon vi sou chanèl la. Tout analiz nou fin fè, nou ta pral gade chanèl sa ta pral jenere plis de 55 milyon vi e pou tout vi sa yo, chanèl la ta pral jenere ant 1400 dola a 22 700 dola ameriken sou YouTube. Se la n ap mete fen avèk videyo a, se te kèk chanèl ayisyen ki pi aktif sou YouTube. Ou menm ki gentan abòne avèk chanèl la, nou di w yon gran mèsi, e ou menm ki gentan pataje videyo a, nou di w yon gran mèsi. N ap di w pa neglije abòne w avèk chanèl la pou te ka resevwa tout enfòmasyon ke nou lage sou chanèl la. N ap di w mèsi ankò yon fwa, n ap di w n ap rewè ankò sou menm chanèl la pou yon lòt videyo ki se Ed Prodz.